Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Non pa m se Claudia Avena, nou tout konn sa l ye deja. Non pa m se Alexis Elenx pou moun ki pa t ko konnen l. Jodi a, nou santi nou kontan pou nou chita devan kamera sa a, jis pou nou ka pote yon ti resèt pou fanatik yo. Ya, fanatik yo ap tann sa deja. Menm lè w pa t fanatik, ou te fanatik alò. Ok, sa ka rive w potko fanatik men ou pral fanatik. Men apre l fin gade videyo sa l ap fanatik kanmenm. Egzakteman. Yeah. E jodi a nou santi nou kontan pou nou vin a ti resèt sa a. Men jis avan nou rantre nan videyo a, n ap pwofite okazyon sa pou nou salye tout moun ki deja abòne avèk chanèl sa. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa. Ou menm ki like, ki kòmante, ki pataje, mèsi bokou. M santi m kontan. Ok, e resèt nou, mwen menm avèk Alexis, pote pou nou jodi an, se kisa? Si ou ta gade ou wè ou anemi, ni fi ni gason, ok. E nou vini avèk yon ti resèt pou nou, ok, nou pap tèlman rete, e pran fèy yo pou mwen, pran fèy yo pou mwen. Nou gen de fèy la, pa vre? E, ok. Nou gen de kalite fèy. De kalite fèy. Moun yo konnen, moun yo konnen. Sa e moun ki al chèche l. Sa se kle, timoun. Nou wè, de bagay sa se kle, timoun. Nou pa bezwen ap touye tèt nou. Depi nou ka jwenn de sa a, nou sove. Anemi fini pou nou. E nou kreye, kòman fèy sa rele ankò? M pral bay fanatik yo non fèy la. Oh, sa son cho konsa. Fanatik ap ret tann ou. Ou wè fèy sa, timoun, li rele egwi. Ok? Egwi. Fèy sa li menm n ap jwenn li nan raje, ok. Ou gen dwa pa ka jwenn li si w ret nan vil, ou pa konn al andeyò. Men depi kote a gen raje, ok, w ap jwenn li. Ou konprann? Sa rele egwi, piga nou bliye. E si nou pa ta konnen l tou? Fanatik yo entèlijan anpil. Mande nenpòt granmoun. Oubyen kite l nan kòmantè. Kite l nan yon kòmantè. Li pa bezwen kite l nan kòmantè, li ka mande nenpòt granmoun nan zòn bò lakay li. Ya, paske gen anpil granmoun ki konn nan zòn lakay li an. Sa li menm, sa rele panzou. Panzou. Nou tande timoun panzou, m pa t konn non l non. Wè, nou tout konn panzou. Nou pa ka di nou pa konn legim sa. Wè, sa li vrèman bon. Li bon anpil anpil timoun. Ah, panzou. Li bon pou anpil bagay, sitou anemi. Ah, nou pa t konn sa non. Enben, jodi an m vin fè nou konn sa. Sa vle di, sa rele egwi, sa rele panzou. Kisa n ap fè avè l? N ap mete yo tou de bouyi. Oke? Lè n ap mete yo bouyi, n ap wè panzou a li menm li gen ti sa, w ap retire l. Egwi a li menm li gen sa, w ap retire l. Oke? W ap retire l. Sa se flè panzou a, ou retire l. Epi, ou byen lave l, byen lave l paske de tout fason se pa anndan lakay ou leve, se nan raje, li sal, vye pousyè, vye mikwòb, w ap byen lave l pou retire mikwòb, oke. Lè w fin byen lave l, pandan w ap lave l la ou ka dekoute yon tak klowòks pou retire mikwòb, ou konprann. Enben, w ap mete yo bouyi ansanm. Si w vle, dlo l bouyi a ou ka bwè l, si w vle ou ka jete l. Men m t ap plis konseye w bwè l, ok. Lè fini, w ap pase l nan ti grès. Se pa lwil kòmsi, kòman, lwil oliv, ok. W ap pase l nan ti lwil oliv ki pa anpil pou manje. Fè sa pandan on mwa. Manje l maten, kantite fwa w ka manje l nan jounen an, manje l. Enben mezanmi se ti videyo sa m te pote pou nou. M espere ke ou menm ki gade videyo sa pa kenbe l pou kò w, pataje l. Si w pa pataje l, kòman yon lòt ki fè anemi ap fè konnen si 2 fèy sa yo n ap gade la se yon bagay ki kle? Sa se medikaman anemi. Mwen menm mwen m rele l medikaman anemi. Ok. Mezanmi pa bliye jan m di nou fè l, n ap mete yo bouyi, ok, n ap met ti sèl nan dlo a tou piti. Sa li menm nou ka annik pase l nan grès. Nou manje l. Men Claudia, fò ou pale fanatik yo pa manje fèy la twòp tou paske pral vin gen twòp san nan kò yo. Non, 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 non. Mwen di yo sa. Mwen di yo ka fè yon mwa ap manje fèy la, ok? On mwa ap manje fèy la. Enben mezanmi, m te di nou, m te di nou e m pa vini pou m rete. m ap kanpe videyo a. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a, mèsi avèk ou menm ki deja abòne, e mèsi avèk ou menm ki potko abòne men ki pral abòne. E mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa tout kote, ki pral kòmante, ki pral like. Se te yon reyèl plezi pou mwen te ansanm avèk ou nan videyo sa. E kisa w ap di fanatik yo? E fanatik yo pa bliye like, abòne, pataje videyo sa l ap bon pou ou anpil. Mèsi. Mèsi bokou. Se te tout sa n te gen pou n te di w pou jodi a. Mèsi. N ap rekontre nan yon lòt videyo ankò. Mèsi tout fanatik mwen. Nou, mwen menm avèk Alexis renmen nou anpil. Lage nenpòt plis ke 200 moun k ap gade videyo a la san w poko lage l. Mèsi bokou. Tande.